ki la, ki swa pral gen madanm ki pral akouche, oubyen nou menm nou pral akouche. Gon bagay nou ta ka mande lopital lè n ale nou pral akouche a. Nou ta ka mande doktè ki pral akouche nou an, gen 4 etap pou l swiv pou nou. Kèlkeswa jan n ap akouche a. Lè pitit la soti, menm si se pou 5 segonn, fon ti mete l sou kè w, bò kè w, pou l tande batman kè w. Paske anndan vant lan se bri sa a li te pi abitye avè l. Lè yo rache l mete l deyò a, kou pouse l mete l deyò, li etranj, limyè. Lontan yo te konn fout yo yon tap, oubyen vye vizaj doktè, vye limyè, anndan fè frèt. Yonn nan kote l ka rekonèt li, se avèk son batman kè sa. Dezyèm bagay, si gen tan, paske nan ka pou timoun nan fèt avèk soufrans, li p ap ka fè anpil tan, yo oblije al avèk li al mete nan sezaryèn, menm apre, fòk se manman l ak papa l ki ta dwe, si gen tan, se manman l ak papa l ki ta dwe koupe kòd lonbrit la. E avan yo koupe kòd lonbrit la, manman an sipoze prezante l papa l. La m ap pale de etap nòmal. Gen anpil timoun nou wè ki gen de ti detay nan fonksyònman yo, yon ti detay nan relasyon avèk moun, sa jwe gwo wòl. Jou manman an ap akouche a, papa a pa la, pandan manman an ap akouche a, sèl sa l ap panse a mouche ki te fout li vant lan ki pa la. Tout sa manman an ap reflechi, tout otan timoun nan poko soti, li fon sèl avèk timoun. L ap pran l. E sa k fè mwen menm m pran le swen, menm si akouchman se pa yon bèl bagay. Fizikman se pa yon bèl bagay. Moun ap rele. Men m pa konn konbyen kout zong m pran nan men madanm mwen. Lè l ap pouse pou w wè bèl bagay ou konn ap itilize a, vye tèt la ap soti ladan l, ala laji blayi. Men m toujou la. E sitou apre m fin pèdi pitit, m oblije la nan dezyèm yo paske gon obligasyon l ban m. Depi timoun yo soti, fò m wè sa yo fè avèk yo, depi yo deplase, li di m mèt kite y deplase, paske nan tèt fi a, li bezwen asire l moun ki soti anndan l lan, se li vre yo pote la. Rityèl pou akouchman, li soti, mete l sou kè manman an, manman an prezante a papa a, nou de a, nou koupe kòd lonbrit la, apre sa yo mèt fè sa yo vle avè l. Paske ou pa ka separe on moun de sa ki pi chè pou li, de sous li, bridsoukou. Se menm jan ou ka kanpe la, yo vin koupe moun tchak l ap fè w mal. E menm apre yo fin ba w sezaryen, ou gen pou santi doulè a paske jan yo koupe l la, separasyon an fèt twò bridsoukou. 12 sou 13 pa jwenn lèt pou bay tete, 12 sou 13 la di w ke yo santi gon jan moun ki pouse timoun yo konn ap pale de moun, gon sansasyon ke yo pa gen. Gon sansasyon afektif ke moun ki pouse timoun nan, yo menm lè y ap di w, yo di w, yo gen enpresyon tankou gon bagay ki manke. Premye remak m fè, 12 sou 13 nan moun ki pwòch mwen, zanmi m, gen sè m ladan l, m gen madanm zanmi m ladan l, yo akouche pa sezaryèn, yo pa jwenn lèt. San m pa fè okenn rechèch, m gon ipotèz. Yon ipotèz. Lè yon syantifik, lè yon apranti syantifik di w li gon ipotèz, sa vle di se yon bagay ke l poko fin verifye. M gen kòm ipotèz, deklanchman lèt la, li gen anpil pou wè avèk doulè e pouse timoun. M pa vle twò kriyèl, m pa vle twò kriminèl avèk fanm, men m gen enpresyon deklanchman lèt la, li gen pou wè avèk doulè e pouse timoun nan li pase nan pasaj. Sa, si gen de moun ki nan syans moun yo la, n a pouse rechèch sa a pi devan. Sa ta vle di, doulè soufrans, sa se sikològ la k ap pale, doulè soufrans on manman pran pou l santi, pa egzanp, madanm mwen toujou pouse timoun yo, m toujou la m ap asiste lè timoun yo ap soti. Doulè soufrans on manman pouse, li santi, li santi tèt la ap pase, gon lè l rive, epi tèt la annik soti baw, epi tout doulè koupe, epi gon sèl reflèks li gen, se souri. M asiste bagay sa pandan 3 fwa deja. Moun nan ap rele, tèt la annik soti, epi w wè l tonbe. Sa ta vle di pou mwen kòm sikològ k ap analize, ta sanble gon lyen, gon dènye koneksyon mantal, fizik ki fèt nan doulè sa e nan soti sa. Ankò pou mwen se yon ipotèz. Donk, lè kasur sa fèt, on manman, se paske timoun nan an danje, y ap koupe, Yo pran nan sezaryèn. Donk pou mwen, gon chòk ki fèt la e koneksyon an pa fin twò fèt, sa lakòz, sa ka lakòz depresyon postpartum.